te fè sa. Non. Depi m ap fè yon bagay m rele Jenny, li la. Li pa janm di, oh non, m pa konn si w p ap envite entèl, m pa konn si w p ap mennen entèl. Jamè. Jamè. Li pa janm ki di m sa. Ni Fedna tou. Se nou k ap fè zen an, se nou k ap fè goumen pale anpil la. Nou vle pou moun fè kan, pou. You forgot your phone? Yes. How? Se nou ki vle pou moun fè kan, jis paske nou sipòte yon moun, nou vle pou moun nan sipòte l tou. Nou vle pou moun nan sipòte l tou, fòk moun nan kanpe avè l sèlman. Non, m pa kanpe avè moun sèlman. M kanpe a tout, later baby, m kanpe a tout jèn fi ki vle manje, m kanpe a tout jèn fi ki bezwen travay, m kanpe a tout jèn fi ki vle travay ansanm avè m, m kanpe a tout jèn fi ki vle evolye, m kanpe a tout jèn fi ki gen avni, m kanpe a tout jèn fanm ki gen pitit pou bay manje. Se sa m, e pou sa m kanpe, m pa kanpe pou Fedna, m pa kanpe pou Jenny. M pa nan kan. E ou k nan kan. Mwen m kanpe pou tou de manje, pou tou de regle biznis yo, pou tou de jere afè yo. M ka plis close ak youn ke lòt pa rapò ak lanmou ke youn ban m ke lòt. Ok? M ka pli close ak youn ke lòt. Mwen menm, m pa janm wè fanatik Jenny ap joure, mache anba live moun di betiz konsa, ap nwi tout moun konsa. M pa janm wè sa. M te fè yon piblisite avèk Fedna pou Miss Créole. M pa t wè fanatik Jenny te vin joure m di m betiz. Non. Yo pa t vin di m, oh poukisa se Fedna, Jenny the Queen, se Jenny ki Queen nan. M pa janm gon fanatik Jenny ki joure m. Poukisa lè m ap travay avèk Jenny tout moun ap joure m nan? S on sèl moun ki pou manje? S on sèl moun ki gen dwa? S on sèl moun ki dwe respekte? S on sèl moun ki pou bay pitit li manje? S on sèl moun ki pou fè, ki pou evolye? Non, yo tou de kapab evolye, gen ase pou tou lè de. Jenny p ap ka fè tout pwogram ki gen nan peyi a pou kò l. Fedna p ap ka fè tout pwogram ki gen nan peyi a pou kò l. Bay moun tèt yo. Kite moun an repo. Nou kòmanse enève m ak bagay sa a. Nou kòmanse enève m avèk bagay sa a. N ap fè m pran Jenny m mete l sou yon pikèt bwa m plake l sou yon tèt yon palè wi. Si n ap pede anmède m a bagay sa a. Se nou ki kreye pwoblèm nan lè nou anmède moun twòp, nou pa rann nou kont de sa. N ap fè m pran Jenny m mete l sou tèt mwen m pwomennen l. Poutèt sa n ap fè a, paske m pa renmen l, m pa renmen enjistis lan. M pa renmen enjistis lan. N ap fè moun pè travay avèk Fedna. Li pa bon pou li tou. Depi nou wè yon moun kole sou Jenny, nou gen pwoblèm. Non, m pa janm wè fanatik Jenny vin joure m non mwen menm. M pa, m fè yon piblisite avèk Fedna sou tout Facebook, Instagram, tout kote. Okontrè mwen, oh bèl bagay, wouch Fedou avèk Queen nan, ooh Fedou avèk Blonde, wouch men 2 moun mwen renmen yo, men 2 moun mwen yo. M pa t janm wè fanatik Jenny Queen te vin di m betiz. Nou, you guys need to stop. Se pou nou stop. N ap fè zen lotrejou m di nou sa m pale a Fedna. Mwen a Fedna nou fon pakèt tan nou pale nan telefòn. M pa gen pwoblèm avè l. Li pa gon pwoblèm avèk mwen tou, s on moun ki renmen m anpil, anpil, anpil. So stop. Stop avèk bagay soumoun nou an, stop avèk bagay fanatik nou yo, stop avèk bagay sa yo. Nou gen dwa renmen yon moun, nou sipòte yon moun, nou pa oblije ap kreye enemi pou moun nan. Ki moun ki bezwen nan polemik? Fedna se yon timoun ki vin la lotrejou, ba l chans pou l evolye, ba l chans pou l fè sa l ap fè a. Pandan ke Jenny li menm l ap leve pye l, l ap travay pou l fè sa ke l gen pou l fè an tou. Bon gade sa yon moun sòt di. E pou m montre w jan fanatik ka fè tèt ou koukou wi. Fedna n ap desann nan la l ap rete. Ki moun k ap desann Fedna la? Pou m montre w nou menm fanatik, se nou ki fè pwoblèm nan, se nou ki kreye pwoblèm nan. Stop! Stop avèk pwoblèm nan. Wè mwen m pa renmen moun ban m defi. Depi yon moun ban m defi m ap leve l. Si nou pa stop, m ap pran Jenny m ap mete l sou tèt mwen m ap pwomennen l. M ap vann li pou 5 kòb, m ap vann li pou 50 kòb, m ap vann li pou 10 kòb, m ap vann li pou 1 dola, m ap vann li pou 100 dola, m ap vann li pou 10 000, m ap vann li pou 100 000, m ap vann li pou 200 000. Anmède m pou nou wè. Bondye fè nou konn ki moun mwen ye. Anmède m. M pa renmen moun anmède m. Nou enève m avèk bagay sa. M kòmanse enève avèk li. M fatige avèk li. Tout lasent jounen depi moun monte live s on sèl sijè, on sèl sijè. Stop! Jis sipòte l. Sipòte l, kanpe avè l. Lè l ap jwe, lè l pral, lè l al on kote yo mete l sou on flyer, sipòte l, sipòte travay li. Nou pa ka se tout moun, moun pa ka travay avèk on lòt moun, depi moun nan travay avèk moun nan, nou gentan bezwen vin di moun nan betiz. Pa fè m sa, m pa timoun ki ret avè nou. M pa ret ansanm avèk nou, m travay avèk moun mwen vle, m granmoun. M granmoun, pa fè m tenten konsa. Depi m live nou gentan vin anba live mwen pou n ap vin radote, vin pale tenten. Non. Si nou pa stop, m ap fè nou bwè Jenny maten, m ap fè nou bwè l a midi, m ap fè nou bwè l aswè, m ap fè nou bwè l pou nan mitan jounen an, m ap fè nou bwè l lè nou malad, m ap fè nou bwè l lè nou pa malad. Paske mwen menm e konsa m ye, m pa renmen moun ban m defi. E nou wè ki jan de moun mwen ye. M se yon moun mwen pèsistant wi. Ha! Pèsistant anpil wi. Nou konn sa. E nou konnen lè m vle yon bagay, m ap fè l. So pa nwi m. Pa nwi m. Demen si te vle lè w ap pale tenten la, si w wè yon flyer sòti ou wè Blondedy sou li, Fednaelle sou li, sa w pral fè? Kisa w pral fè? Kisa w pral fè? Fednaelle ap nan otèl la, m parèt nan chanm li an menm jan m frape pòt la. Fed menm live moun yo ap mande pou ou wi. M ba l telefòn nan. Hey, talalala, men wi m la avèk Blonde. Kisa w pral fè? Kisa w pral fè? Paske Fed pa gon pwoblèm avè m, mwen m pa gon pwoblèm avè l tou. M di nou sa, lè w rankontre de moun, ou gon moun, ou ka plis espirityèlman ou plis konekte a moun nan. M plis konekte avèk Jenny paske espirityèlman petèt, m pa konn sa l ye. E li son moun, li trè akeyant, she's a lovable person, lè l bò kote w li fè w santi ke o mwen la. Ah mwen renmen sa lakay li. Sa fè ke mwen vin plis gon on pwen fèb, on feblès pou li. Men sa pa vle di ke m gon pwoblèm avèk Fed. Jodi an la, demen si Dye vle w ka wè on flyer sòti on pwomotè pran Blondedy Ferdinand, Fednaelle, li di bon m ap voye yo tèl kote. Kisa w pral fè lè sa? Sa w pral fè? Kisa w pral fè? Ou pap ka fè anyen non. So stop, bagay sa pap mennen l ankenn kote. Bagay sa pap mennen l ankenn kote sa n ap fè a. Se pa sipòte n ap sipòte l, se pa voye n ap voye l monte. Se desann n ap desann li. Si lè w fanatik on moun, ou wè moun nan ap mache nan yon ti kouran dlo, ou menm sa w fè gade w netwaye sou kote, netwaye tout ti sou kote pou l kapab pase, pou pase. Pandan yon ti pwason k ap naje konsa, yon reken ka parèt li, li pran l. So ou menm ki fanatik atis lan, sa fè m renmen Blondedinators mwen yo. Ou konn sa yo fè pou mwen, yo fè netwayaj pou mwen sou kote. Y ap netwaye sou kote, y ap ede biznis mwen evolye, yo ede tout bagay mwen, tout sa m ap fè yo pran pa ladan l. Yo netwaye ti antouraj lanmè a pou mwen, pou lòt gwo pwason yo pa frape avè m. Paske dèfwa w tèlman fokis, ou nan wout la, gade w ap naje kòm ti pwason nan gwo kouran, ou pa ka veye tout lòt reken, tout bèt k ap pase sou kote w. Kote w kapab, se moun ki renmen w yo k pou ap fè travay sa, k pou ap ede w fè travay sa. Se sa pou nou fè pou li si nou renmen l vre. Se sa pou nou fè si nou renmen l vre. E li menm mwen di l sa lotrejou, mwen di l fòk li pale avèk nou pou li edike nou, paske mwen se travay sa m te fè avèk fanatik mwen yo ki fè m la jounen jodi an. Paske fanatik se pi bon bagay ke w kapab genyen, se pi move bagay ke w kapab genyen tou si w pa konn kòman pou jere l. Fanatik se yon dife ki nan pla men w. Ok li nan pla men w, nan mitan pla men w konsa. Nenpòt ti efò w fè, li tonbe nan pla men w, li boule w. M te di l sa lotrejou. Mwen di l jere fanatik yo, jere platfòm nan, jere yo paske yo menm yo ka fè moun pè l. Paske mwen te gon epòk moun te pè m, moun pa t vle travay avè m. Akoz de fanatik, tèlman fanatik ta fè woy woy bèbèbèbè. M pa t konn kòman pou m jere yo. Men o fil di tan, m vin aprann, m aprann konn kòman pou m rale yo mennen vini, m aprann konn kòman pou m fè yo wè larezon. Dèfwa menm rezon w ap fè fanatik la wè l fache. Sa wap di fanatik la se li ki bon wi ok sa wap di dèfwa m konn ap di blondedinators yon bagay sa map di yo a se li ki bon pou nou se li kap bon pou yo se li kap bon pou mwen yo fache avèm pou li li pranm anpil tan pou m rale yo rale yo rale yo pou m fè yo konprann so si nou renmenl vre fè menm sa wè fanatik Jenny yo ap fè la wè nan moman la Jenny ap byen pase m pa wè yon fanatik li kap di betiz m wè yo jis ap netwaye de bò lanmè a. Netwaye de bò lanmè a pou li tou. Paske l bezwen l. Paske m wè l trè fokis sou wout li la. So, fè menm travay JS yo ap fè a. Netwaye de bò lanmè a pou li. Poste foto l. Pa bezwen di betiz pou li. Bagay sa pa mennen okenn kote. Nou pa gentan pran egzanp deja? Valè betiz moun di nan kan pa m, kan lòt moun, lè te gen bif, ki koz, kisa, kisa k regle? Nou an 2022, kisa betiz la fè pou nou? Pran egzanp de yo, grandi, ann fè yon lòt bagay. Kreye atis nou, pouse atis nou nan yon lòt nivo. Nou pa bezwen pase pa nivo sa a. Nou pa bezwen pase pa nivo sa a. Nou desann twò ba. Sa pa rele lanmou. Sa pa rele lanmou pou atis. Sa rele desann atis. Sa rele denigre atis. Sa rele fè moun pè atis. Fednaelle son enfliyansè li ye. Li sipoze ka travay a nenpòt moun. Li ka travay a nenpòt moun, paske se yon enfliyansè li ye. Li sipoze, moun sa rele l la, l ale l al fè kòb li. Moun sa rele l la, l ale l al fè kòb li. Moun sa rele l la, l ale l al fè kòb li. Menm jan Jenny tou, se yon enfliyansè li ye. Li sipoze ka travay a nenpòt moun. Fanatik pa kapab ap bloke a yon pwen kote ke m pè travay avè l. Si yo rele m yon kote avè l, m di non, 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 non. Si l la, m p ap la. On lòt moun yo rele avè l, yo di, fanatik li fè twòp zen, m p ap la. Non, kite tifi a naje. Kite tout moun naje. Ok? Kite l naje. Kite l naje. E mwen menm kite m naje tou, kite Fednaelle naje, kite Jenny Queen naje. Ok? Kite tout moun naje nan fason pa yo. Chak moun alèz ak moun ki nan lide yo. Chak moun granmoun. Jis paske w renmen yon moun,